Nan lè sa, se yon plezi pou m salye chak konfrè, chak sè, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E non nou se Salmis oubyen adoratè Charles Jean Eddy. E nan lè sa, nou vle prezante videyo sa k ap gen pou itil chak grenn adoratè, adoratris k ap travay nan chan Senyè a. E videyo ke nou gen pou n prezante nan lè sa, e nou pral pale de 12 mak oubyen 12 eleman ki trè trè enpòtan ki pou fè w rekonèt yon sèvis ki kòrèk, yon sèvis ke Bondye resevwa. Dakò? Yon sèvis ki kòrèk oubyen yon sèvis ke Bondye li menm li resevwa. E n ap prale konsa, m swete ke w prete atansyon pou ke w kapab tande e konprann. Alfred Kuen li revele 12 mak, oubyen li ekri 12 mak ki fè yon kil konfòm a plan Bondye. Lè yo pale de yon bagay ki konfòm, se yon bagay ki kòrèk, se yon bagay ki egzat, se yon bagay ki bon. Nou pral wè ki 12 mak ke li soulinye. Premye eleman ki se teyosantrik, ki siyifi santre sou Bondye. Premyèman, kil la dwe teyosantrik, ki siyifi santre sou Bondye. Enhen, premye bagay, dirijan k pral adore a, li dwe santre kil la sou Bondye. Pa gen odela, se sa. Dezyèm eleman, oubyen mak, oubyen ke ou pap gen, ou dwe wè, oubyen ki dwe prezante nan kil la, dabò. Dezyèm nan ki se kristosantrik. Kristosantrik ki siyifi santre sou Kris. Ya? Ok. Twazyèm bagay nou pral wè, dirije pa Sentespri, daprè Filipyen 3 vèsè 3. Sa vle di ke twazyèm bagay, fòk ke Sentespri nan kil la. Paske se Sentespri ki dwe pran kontwòl kil la pou nanm kapab beni, pou moun kapab edifye. Si e ke yo di santre sou Bondye, santre sou Kris, santre sou Sentespri, oubyen fòk Sentespri la, sa vle di pa bliye, Sentespri ak Bondye, kòm nou konn sa, Sentespri se Bondye menm. Sa vle di ke si ke Sentespri pa la, Bondye pa la, Kris pa la. Men pou yo montre w enpòtans yo nan kil la, anben, yo detaye oubyen yo prezante yo, yo chak se yon, tankou se yon eleman enpòtan anndan kil la. Ok, n ap avanse. E katriyèm eleman ki se kòporatif, tout kretyen manm kò Kris la dwe patisipe. Men sa k kòporatif la. Tout kretyen, tout sèvitè, tout sèvant, yo dwe patisipe. Kòman patisipe? Pa fòseman se moun yo vin nan kil la, epi w panse se vini an, senpleman vini an ki fè yo patisipe. Sa vle di yo dwe viv sa k ap fèt la. Ou gen dwa vini, ou pa patisipe, prèske si sa k t ap fèt la pa t enteresan, si sa k t ap fèt la pa t kòrèk, pa t nòmal. Kòman ou pral fè, kòman ou pral, gen moun ki konn vin nan yon aktivite, pandan moun nan vin epi moun nan di monchè, a pito m te ret lakay, m gen travay m te ka fè. Poukisa? Tèlman aktivite a pa enterese moun nan. Ok, nou konprann? N ap avanse. E senkyèm bagay ki dwe gen nan kil la, ki se amonize nan tout eleman li yo. Amonize nan tout eleman oubyen tout sa ki gen pou fèt atravè kil la. Ann pran egzanp, si gen moun kè dadorasyon k ap chante, dwe gen amoni nan vwa yo, e pa vre? Pa fòse, e pa senpleman sa, amonize, kisa l ye. Chak moun ki pral vin fè yon bagay, ou dwe wè bagay yo gon resanblans. E yo dwe tou alinye, m te ka di w, yo alinye. Dakò? N ap avanse. Sizyèm bagay, yo di w òdone, ki siyifi fèt nan lòd. Òdone oubyen fèt nan lòd. Kisa li ye? Si ou te gen premye priyè ki ta dwe yon priyè, kòman ta di sa, yon priyè de ouvèti oubyen yon priyè kote ke w kapab prezante kil la bay Bondye, pou mande prezans Bondye nan kil la, trè byen. Kounye a l pa fèt, se yon lòt priyè ki vin fèt, de lòt priyè ke n konnen yo, enben la kil la kòmanse pa kòdone. Trè byen, si lè pou ta, tankou, si lè pou pwogram mizikal la ta dwe fèt, e pa lè sa e fèt la, e fèt nan yon lòt lè, oubyen lè pou prèch ta fèt, preche, e pa lè sa e fèt, tout bagay yo, yo vin melanje, enben la kil la pa kòdone. Dakò? Kil la pa kòdone. Kilè kil la pa kòdone? Se lòske ou konnen ou soti la, w ap men premye, men dezyèm, men twazyèm, men katriyèm, men senkyèm. A kontinye. Tankou m ap pale w de, ou konnen chak bagay, aprè chak bagay, men kisa k dwe vini. Dakò? Men kisa k dwe vini. Sa vle di Bondye, non an gentan kalifye pou montre w kiyès li ye. Bondye pa resevwa nenpòt bagay. Pafwa, moun nan, li menm, dèfwa gen moun ki pa enterese a pran fòmasyon. Men moun nan jis deside jan l vle fè bagay yo. Men poutan, si dyab la, dèfwa n ap bay yon bagay, nou konnen nou dwe bay li yon bagay ki kòrèk, yon bagay ki nòmal. E si li pa bon, li p ap resevwa l. E Bondye? Dakò. E setyèm eleman ke nou dwe wè atravè kil la, jwaye. Kil la, moun yo dwe jwaye. Daprè 1 Korentyen 14 vèsè 34. A di ke nan yon kil kote gen Sentespri, w ap wè anpil lajwa. Kè moun yo dwe kontan. Menm lè moun nan te sot lakay li, li te gon pwoblèm lakay. Pandan li nan asanble a, l ap adore, l ap bay Bondye glwa, li dwe bliye tout bagay. Dakò? 8, gen varyete. Dakò? Gen varyete. Sa vle di ke, kòman te ka di, lè w pale de gen varyete. Atravè kil la, dwe gen varyete. Premyèman, moun k ap chante a, li gen de varyete li kapab prezante nan vwa li. Trè byen wi. E pou l chache amoni. Trè byen wi. Pou chache amoni. Dezyèmman, kisa l ye? E ka gen de chanjman tou, lòske Sentespri la, ki mete a dirijan dwe prepare kil la anba kontwòl Sentespri, yo di w 12 mak sa yo. Si yon kil gen 3, e gen 4, e gen 5, kil la kòmanse bon, men li pa fin bon. Li kòmanse kòrèk, li pa fin kòrèk. Dakò? 9, Ekilibre, tout 3 fasèt li yo dwe parèt. Kisa? Adorasyon, edifikasyon ak evanjelizasyon. Aprè fin gen tout lòt 8 ke n sot site yo, yo di w dwe tout 3 fasèt yo dwe parèt. Yo dwe ekilibre tout 3 fasèt li yo dwe parèt. Ki la pral yon kil ekilibre. Lè w rive nan pati 9 la, ki se adorasyon pou Bondye, edifikasyon pou moun ki vin asiste yo, ki kite aktivite lakay yo, ki vin la. Trè byen, wi. Wi. Ou pral wè gen moun pafwa ki di, m ap chante m pa gen bèl vwa. Trè byen. L ap chante, li pa gen bèl vwa. Tandiske moun dwe beni atravè sa w ap fè a. Adorasyon oubyen louwanj ou vin prezante a, wi se pou Bondye li ye. Pèp la gen pa l. Pèp la, edifikasyon an y ap tann li nan men w. Dakò? Epi yo di w evanjelizasyon pou payen enkonvèti yo, moun ki poko konn Bondye yo. Atravè kil la dwe gen sa, evanjelizasyon. Evanjelizasyon, li ka fèt sou plizyè fòm, li ka fèt pa mwayen de kantik ke w ap chante, ki se kantik ki pou anime moun. Dakò? E l ka fèt tou, pa kote w, aprè ki avan ki la tèmine, epi w ka mande èske pa gen yon moun ki vle remèt Jezi lavi l. Sa se travay dirijan. Atravè kil la. Ok. 10, yo dwe prepare. Kil la dwe prepare. Dirijan pa dwe vini jis vin enpwovize. Li dwe prepare kil la nan kisa? Nan lapriyè, nan konsekrasyon pou Bondye itilize l, pou Bondye kapab, m kapab di w, bay yon kil orijinal. Pa gen kesyon sè entèl te adore jodi a, epi w pral di, Senyè, ban m yon kil tankou sè entèl. Non, ou dwe di, ou dwe pran jenou w pou lapriyè pou di, Senyè, ban m yon kantik. Ban m de kantik pou pèp la kapab beni. Ok. Onzyèm, ki se yo di angaje adoratè a antyèman nan tèt mouvman kè yo. Nan onzyèm nan, yo di w adoratè a gen yon kapasite oubyen gen yon misyon pou l antre nan kè chak moun pa mwayen Sentespri ki nan lavi l pou l pèse yo ak kantik la. Pa gen de kè ki tèlman di, dyab la andisi kè sa yo, anben, dirijan an, se petèt fòk li gen sa yo rele espri disèneman pou l ka idantifye ki moun ki pèse, ki moun ki poko pèse. Trè byen wi. Pa dirijan, m kwè ke yon lòt fwa n ap gen pou n wè e wòl dirijan nan yon kil. Ki wòl dirijan? Ok. Douzyèm nan ki di, bèl espirityèlman ak fizikman. Onzyèm nan ou di w, ki la dwe bèl espirityèlman. Ki lè bèl espirityèlman? Se lòske, se, jan w sot wè, e, Sentespri a la, Kris la, Bondye la, epi ou pral wè, ou gon kil ki bèl espirityèlman. Epi yo di w, ak fizikman. Ki la, wi, moun yo reyini fizikman, w ap wè moun k ap adore, k ap danse, w ap wè gen moun k ap leve men anlè, w ap wè anpil seri de mouvman ki pou pwouve yo ke ki la, e se yon kil ki bèl espirityèlman e fizikman. Wi, Bondye resevwa l e w ap jwenn de feedback ki soti bò kote asanble a ki rejwenn dirijan. Dakò? Se enpòtan. E nou kontan pou ke nou kapab, pou ke nou kapab pataje ti videyo sa avèk ou. E pa bliye, nou se yon fòmatè nan domèn nan, pou ke nou kapab ede de jèn adoratè, adoratris, kapab konn travay ki ap fè a, enpòtans li, kòman yo dwe fè l. M swete ke depi w ta gen bezwen, gen bezwen pou ke nou kapab kore w, oubyen ede w, oubyen sipòte w, ou pa gen pwoblèm, ou kapab ekri sa nan kòmantè, epi nou kapab pataje kontak san pwoblèm. Dakò? Bondye beni nou, se te yon plezi. Se te zanmi pa w, Charles Jean Etier.